Ok, bon. Yon gwo salitasyon avèk tout moun. E m ap di nou byenvini sou chanèl mwen an, ki se RCJ Celestin. E non pa mwen menm, nou konnen se Jean Rodney. E se toujou yon privilèj, toujou yon kontantman pou ke mwen kapab ansanm avèk nou, pou m pote yon nouvèl titoryèl pou nou. Ok? E mwen vin pote yon bagay pou nou ki vrè, vrè, vrèman enpòtan. E avan tou, m ap mande w tanpri silvouplè, abòne avèk chanèl la e aktive ti klòch notifikasyon an pou pa pèdi okenn videyo ke n ap pataje sou chanèl la. E n ap mande w like videyo yo, epi kite yon kòmantè anba videyo yo pou nou silvouplè, se trè trè enpòtan mes amours. Ok, bon, se kisa ke mwen pote pou nou nan titoryèl sa? Jodi a mwen vin montre nou kijan ke nou kapab tradui nenpòt mesaj ke nou ekri swa an kreyòl, nou kapab tradui l an anglè epi pou ke nou voye l bay yon moun sou WhatsApp. Ok? Sa vle di, ou kapab, sa vle di gen yon moun ki abite an Chin, ou konprann, yon tching tchang tchang, men ou pa, sa vle di konn pale chinwa, men ou ta vle voye yon mesaj ba li, ebyen, w ap ekri mesaj la nan lang manman w avèk lang papa w, epi mesaj la l ap tradui an lang chinwa pou ke li rive jwenn moun nan. Konprann? Answit, answit de swit, nan nenpòt lang ke ou ta vle tradui mesaj la pou ke ou voye bay moun nan, an anglè, an espanyòl, konprann? W ap ekri l an kreyòl oubyen an fransè epi li pral jwenn moun nan nan pwòp lang pa l la. Ebyen, se sa ke nou pote pou ou. Ok, bon, san blablabla, san pale anpil, an nou ale dirèkteman nan sa ke nou pral fè a. Lè ke ou pran telefòn ou, ou prale nan Play Store. Ok? Lè ke ou rive nan Play Store, w ap enstale aplikasyon sa ki rele Gboard. Ok? W ap enstale l. Ok, aktyèlman la, m pral enstale aplikasyon nan la kounya. M pral telechaje li la. Li pral pran kèlke minit pou ke li telechaje. Jis n ap mete videyo a sou poz, epi apre lè aplikasyon fin telechaje, nou ap retounen. Bon, kounye a, aplikasyon nan li fin enstale. Nou kapab wè aplikasyon an la a. Aplikasyon ki rele Gboard lan. Nan kisa ke mwen pral fè? Mwen ap antre anndan aplikasyon nan, ok? M ap antre ladan. Epi, ou pral, sa vle di, fè pwosesis sa yo. Nou wè la yo di nou activer dans les paramètres. Kisa w ap fè? W ap peze sou li, sou activer dans les paramètres. Epi lè ke ou fin peze sou li, w ap wè la, li di w clavier Samsung, Gboard, saisie vocale. W ap peze sou Gboard lan, ok? Ou peze sou li. Epi ou aktive pati sa. Epi dezyèm pati a, li di w sélectionner un mode de saisie, epi w ap klike sou li. Epi w ap wè l ap di w la clavier Samsung. Epi l ap di w Gboard. Kisa w ap fè? W ap peze sou dezyèm nan. Epi la a, l ap di w définissez les autorisations. Sa vle di ou pral otorize aplikasyon an pou l gen aksè avèk yon seri de bagay ke ou gen nan telefòn nan. Epi ou peze sou li. Epi li di w la autoriser. Ou otorize aplikasyon an. Epi, depi ke ou fin otorize l, touswit l ap di w tout est prêt. Sa vle di ou deja fin fè tout demach yo. Sèlman w ap peze sou OK. Epi lè ke ou fin peze sou OK a, w ap retounen dèyè. Retounen dèyè nèt. E lè ke ou fin retounen dèyè timoun, kisa ke nou ap fè? Nou prale nan WhatsApp. Epi w ap chwazi moun ke ou vle ekri a. E lè ke ou chwazi l, w ap peze, w ap fè kòmsi se ekri ke ou pral ekri. Ok? Epi w ap wè siy Google la la, w ap peze sou ti siy Google la. Ou peze sou li. Epi w ap wè la, akote dwat la, li gen 3 ti pwen. Epi w ap peze sou 3 ti pwen an. Epi lè ke w fin peze sou 3 ti pwen an, kisa ke w ap fè? W ap wè li di w fè glise pou pèsonalize, w ap peze sou OK. Lè ke ou fin peze sou OK a timoun, pou ke w al tradui mesaj la nan lang ke ou vle l lan, w ap peze sou tradiksyon timoun, ok. Peze sou tradiksyon. Paw. Lè ou fin peze sou tradiksyon, w ap wè li di w OK, epi w OK l. Nou wè? Sa vle di la, kounye a li monte 2 espas la kounye a. Se kòmsi ou ta pral ekri nan 2 espas. Epi, la a m chwazi kenenpòt lang lan, ou konprann? Bon, m kite l sou kreyòl, ou konprann? Epi kreyòl anglè, ou konprann? Pa egzanp, m ekri nenpòt bagay an kreyòl, ou konprann? Pa egzanp, ou ekri sa an kreyòl. Sa vle di ou wè otomatikman li tradui l an anglè, ou konprann? Answi de swit pou chak lang yo. Si ke ou ta vle, sa vle di chanje lang lan, ou konprann, pou mete l sou espanyòl, ou konnen klike sou kote nou wè ki make anglè a, epi nou chanje l swa an afrikaan, oubyen an nenpòt lang la, ou konprann? Nou chanje l pou ke nou kapab ekri moun nan an kreyòl e pou l kapab jwenn li nan lang ke ou vle moun nan jwenn li an. Ok? Se trè, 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 trè enpòtan. Ok? Bon, pwochèn fwa, m panse ke m ap vin montre nou kijan ke lè yon moun voye yon mesaj ba nou, swa an anglè oubyen an nenpòt lang lan, pou ke nou kapab tradui mesaj lan, san ke nou pa bezwen al ekri mesaj la, swa nan Google Traduction, nou pa bezwen mwen. Mwen se pwochèn fwa, se sa ke m ap pote pou nou. M ap mande nou pou nou kapab rete sou chanèl la, konprann? Epi, pa bliye, kontinye rete abòne pou ke nou kapab jwenn, sa vle di, de nouvèl bagay k ap vini. Konprann? Paske li gen anpil, anpil lòt bagay k ap vini. E pa bliye envite yon zanmi w abòne avèk chanèl la, envite yon fanmi w abòne avèk chanèl la pou ke nou kapab kontinye avanse vè lavan. Ok mes amours, mwen renmen nou anpil, anpil. Ok?